tire, pa tire. Moun yo pa janm detounen wout la ah. Mòn nan fè m bouke pase ke ah. Pou Letènèl. Ah, bon, bon, pa tire, pa tire, mwen menm li ye, mwen menm li ye. Wè, mwen menm, mwen menm, wè, mwen menm li ye. Mwen menm li ye. Kounye a, moun pa ka fè w ti sipriz kounye a? Non, m pa renmen bagay sa. M deja fè yon vye bagay lèd nan tèt ou, w ap vin fè m Men ou konnen m toujou ap fè w ti sipriz, cheri. Si w vle m alèz avè w, pa ban m jan de kout sipriz sa yo. Ban m di w, ou konnen lè yon moun renmen yon moun, ou fè tout kalite sipriz, pa vre? Non, jan de sipriz sa yo m pa renmen yo. Non, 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 non. Non, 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 non. Ban m di w, ban m di w. Sa k pou di m pa t ka tonbe la, m pa t ka soti tonbe la. Cheri, kilè w ap konprann mwen? Kilè m ap konprann ou? Kilè w ap konprann mwen? Ou fè menm pale m pa ka pale. Ou fè m soufri twòp, wi. Ou pa santi sa? Ou fè m soufri twòp. Ban m di w, ou wè nèg ou avè l la? M pi fre pase l. M santi bon. E m bo gason. Waw! Se santi bon, se pi fre, se bo gason. Ban m di w, kisa w fè w pa ka renmen avè m la? Kite vye vagabon an. M pa ka kite l pou ou. Kòman Kite vagabon an. Se li m renmen. M ka konprann ou pi bo gason. Men m renmen l. Ban m di w, tout ti sipriz sa yo, sa yo poko fè kè w bat. Sa pa sipriz pou mwen. Sa poko fè kè w bat fò pou mwen toujou. Sa se sipriz ou manke rete kè m. Manke mouri. Bon. Chidou, Chidou, èske se ajenou pou m met nan pye? Se bon Bondye ki fè m pa mouri tonbe mouri la. Èske se ajenou pou m mete? Ou pa bezwen met ajenou nan pye. Chidou, m garanti w, ou wè si w pa renmen ansanm avè m, ou p ap janm al nan restoran de luxe, ou p ap janm posede yon, wi, Chidou, m pa konnen kisa m ta di w ankò pou m konvenk ou kòman ke m renmen w. Ban m di w. Di m, di m non cheri. M swete w di m yon bon bagay pou fè kè m kontan. Pandansetan w ap sipliye m pou m kite yon lòt pou m avè w. Èske lè m kite l la m avè w, m pa pral jwenn yon lòt k ap di pou m kite w? Ou pa panse a sa tou? M konprann. Ou pa wè se bonè w m ap chèche? Bonè w. W ap di m ou fre, ou pi bo gason. Egzakteman, ou pa wè sa? Sesi m sela. E moun ki ansanm avè m nan? M pa ansanm avè l pou bo gason. M garanti w, si w deside pou m antre nan kè w, w ap renmen m plis ke misye. Non. Se vre, ou ka renmen m. Men, m pa renmen w. M pa renmen w. Ou pa renmen fi? Tout sipriz m konn ap ba w yo, se kòmsi se an ven? M pa renmen w. M pa renmen w. Dayè, apre de jodi, tèt ou a, pa janm fè m jan de sipriz sa yo. Paske ou ka bloke kè m. Oke? Kè tris. Kisa pou m fè ankò, mesye? Pou m pwouve Chidou, kisa m dwe fè? Pou jan m konnen mwen Chidou, mesye, pou Chidou fè m bagay sa la, mesye. M santi m pa gen mo ankò non, men. Chidou pa renmen m vre non, mesye. M pèdi tan m ap bay Chidou sipriz, mesye. Epi se sa Chidou fè m. Ou wè lavi sa, mesye. Se renmen moun ki renmen w. Se kounye a m wè tout sa m te konn ap fè yo se an ven m konn ap fè yo. E m santi vre, sa Chidou di a se vre wi. Fò se kite yon moun ke l deja renmen pou vin ansanm avè m, li pa fè sans. Antouka, sa p ap janm rive m.